Mwen di m li antò tou, wi. Kiyès, Jonas? Non, lòt ti patnè. Li pa ale, li pa ale. Li pa ale. Kot Jo? 3 moto frape ansanm, 3 motosiklèt nan lajè wout sa. 3 motosiklèt, men. Ou trase konsa, men. Chak moto sou bò yo, men. Bon, jan moto misye a ye la, sa yon bagay fini li ye la. Aksidan, lè ou wè motè rache, monchè. Ah, e pa ti so. E pa ti so, piti bon, yo di mwen youn ki gentan lopital. Kounye a la, nèg la fèk sot achte lakay la la. Ok, ok. E kounye a Jonas kite nou la, epi li. Sa e pa menm, sa pa jeneratè a, mesye. Ah, monchè. Wè bòl la vole, mwen. E lè kou sa, nèg yo te ye. Jonas se moute l ap moute. Jonas se moute l ap moute. Jonas pran bòl. E pye misye kase a? M pa konnen, non, m pa konnen, m pa konnen. Mwen sa gen youn ki kase a li kase. Jonas pran bòl la. E kounye a m ap monte, epi e pandan m anndan kay Sony an la, yo di m e Jonas fè aksidan. Yo kouri, yo genlè kouri lakay li avè l, e sa m tande. Men li pa frape? Li frape, li genlè frape nan pòt. Li la. Sa pa moto la bal la sa? Moto l. Li menm, wi, li vole li menm, li pa tonbe anba l, li vole. Si l frape nan kanivo a, li frape. Jan moto misye a frape la, monchè, misye. Gade pawòl, mesye. Aksidan sikilasyon sou wout nasyonal nimewo 7 la. Gen nan moun yo, yo poko wè. Yo sanble kouri avèk yo.